Continue. Se yon fi. Se yon fi. Kouman w ap di se yon fi an angle, Ezili? She's a girl. Oh, she is a girl. Ou wè k ap di, that's a girl. Pa vre? That's a girl. Oh, that's a woman. Paske nan Duolingo, fi se woman. Continue. Translate the word. Woman. Kouman w di woman an kreyòl? Kouman w di woman an kreyòl? Fi. Fi! Yes! Kouman w ekri fi? Kouman w ekri fi, cheri? F. Epi apre F? I. I. Yes! Check. Continue. Translate. Wè yo di la translate this sentence, men se vrèman translate this word. You. Kouman w di you an kreyòl? You. Non, kouman w di you an kreyòl? Ou. Yes! Yes! Ba li Boulova. W ap peze ou? Wi, ou. Non, non, sa se yon. Peze ou. Yes, yes. Check, check. Li kontan. Li kontan. Ok, continue. Gason. Gason. Kouman w di gason an angle? Boy. Boy! Bon bagay. Kouman w ap ekri boy? B. Ok, ann mete. Ok. B. Kote, chèche B an. This one. Non, B, B, B. Yes. Apre B, pou boy. Kouman w ap ekri oy? Apre B, sa k vini? M pa konnen. O. O. Epi apre O, se pou boy. Y. Se? Y. Y, egzakteman. Donk, kote Y? Yes, chèche Y. Yes, yes. But I Ok, kounye a peze check. Ok, men sa. Oh! Oh. Yes, gason nan Duolingo se men. Ok. Men. Ok, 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 ok. Ok, kounye a tradui fraz sa a. Se, I am a woman. Kounye a, kouman w ap di I am a woman? Ki fi. Non, e I am la. I am. Kouman w ap tradui sa an kreyòl? I am a woman. Ti fi. Mwen, non, mwen se. Ou dam. Mwen se yon dam, mwen. Non, nan Duolingo, I am a woman, se pa mwen se yon dam. Se mwen se yon fi. Fi. Men se vre, wi. Ou gen rezon. Fi, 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 m ap fè fi. Wi, non, se mwen, mete, chèche mwen. Mwen. Kounye a chèche se, kote se a? Kote li, kote li? Se. Yes, yon, kote yon, Yo. yon, Yo. yon, yon, kote li? Yes. Yon. Kounye a fi, chèche fi. Sa. Fi. Yeah! Yeah! Continue. Continue. Translate men an kreyòl. Kouman w di men an kreyòl? Se g, g, ga. Gason. Gason. Donk, kounye a Gason kwè papa ki gen zozo. Ok. Ou pa bezwen di sa. Ou pa bezwen tape sa. W ap sèlman tape gason. Ok? Kouman w ap ekri gason? G. G. Ok, chèche G an. Like, where you gonna do that? A. A, A. Gason. This one? S, S. O. N. Ok. Non, sa se, ou mèt ekri gason. Gason se on, on, se O avèk n. Sa, sa. Egzakteman. Ok, check. Kounye a, li di tradui fraz sa a. You are a man. Kouman w ap di sa? Ou se yon gason. Egzakteman. Ou se yon gason. Kounye a w ap ekri l? Èske w ap ekri l poukont ou? G. Non, ou se yon gason. Se ou. Ou. Kouman w ap ekri ou? Non, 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 non. Ou se, s, e, yon, y, on, gason. G, A, S, on. Check. Ou vle check? Check. Kisa? Men. Gason. Gason. Kounye a li di w pou ekri. Wè, li di, Boy. Translate this sentence. Boy. Gason, wè, se pa boy, non. Dan Duolingo, gason se pa boy. Gason pi gran pase boy. Gason. Se man. Man. Men w ap ekri l, w ap ekri men. Man. M. Men apre m, se, non, non, se A. Sa. Epi N. Epi kounye a. Kounye a, check. Check. Yay! Li kontan. Li kontan. Continue. Fini! Lesson complete! Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ou wè li rèl, men li. Epi, nou ka. Continue. Fini. Ok. Nou vle fè li ankò.